Jodi a se yon plezi pou mwen Akayè, pou mwen selebre avèk nou 200 zan Akayè. Mwen felisite lekòl yo ki la, epi tout jenès pitit Akayè. Nou di nou bravo e nou felisite nou. Nou menm pou kont nou, bat bravo pou tèt nou. Konsènan repons pou kesyon ou te poze, ou di ki trajektwa pou nou pran pou nou kapab sòti peyi a, espesyalman komin Akayè nan sitiyasyon ke nou ye jodi a. Ou kòmanse fè trajektwa sa a depi jodi a. Paske nou menm ki etidyan, elèv jodi a, se nou menm ki pou antre nan lit lan pou nou chanje peyi a. E pou nou chanje sistèm nan. Paske aktyèlman, nou gen nan nou ki gen 16 an, ki gen 17 an, ki gen 18 an, se nou menm ki ap prezidan demen. Si nou wè ke sitiyasyon ke n ap viv jodi a, li pa bon pou nou, se apati de jodi a. Sa yo rele edikasyon e reyedikasyon pou nou fè lakay nou, nan vwazinaj nou, nan paran nou. Paske lè moun nan ban nou 1000 goud pou nou al boule lekòl la, se nou k fè sa, fòk nou aksepte chita sou ban lekòl lan pou nou fini lekòl nou, fòk nou aksepte kolabore avèk pwofesè yo pou nou kapab gen yon lòt demen miyò. Paske jenès jodi an, nou demisyone. Sa k ap fèt jodi an, se pou nou kapab reyanvante sistèm edikatif lan pou nou kapab gen yon plan, yon vizyon. Lè yon moun vini, yon politisyen di ke li pral nan eleksyon, anvan ke nou vote l, fò nou mande l kisa li fè deja. Se pa sa w pral fè. W ap fè 1 an kanpay, men nan 1 an, nan yon lajan yon mwa, konstwi yon bibliyotèk, konstwi yon sant de sante, konstwi yon bagay ki konkrè pou jenès la ka mache dèyè nou. Apati de jodi an, fòk jenès lan konnen li se poto mitan peyi, li se responsab zòn li pou nenpòt moun pa vin ofri l nenpòt bagay. Paske lè w vann vòt ou, ou kraze zòn ou, ou kraze peyi w. Mèsi. Chili a, ebyen li te pote yon pakèt blan vini. Sa vle di, peyi a bon pou yo, men nou menm li pa bon pou nou. Yo di nou men Ayisyen se dyab. E poutan, yo fè plizyè rechèch sur la zombification. Yo di nou, pa egzanp, a Akayè la, anba tout bannann se zonbi. Men yo menm, yo bezwen konprann kòman fè pou moun mouri, l al nan yon sèkèy, yo antere l, yo fè fineray li, aprè 10 jou pou yo tande moun sa a leve pou l al travay. Men l fèt ann Ayiti vre. C'est nos secrets à nous. Non, non, men se sa. Des astuces, des techniques de guérilla. Nou te itilize gon zeng nou genyen ke n te itilize pandan la bataille à Vertières. Jiskaprezan, etranje toujou bezwen konnen zeng sa yo ki sa l ye. Pa egzanp, nèg la ameriken, madmwazèl, tande byen sa m ap di w la, li ameriken, li kanadyen, li fransè. Alò, se te yon konferans ke nou t ap òganize pou elèv site a nan kad selebrasyon 200 zan an, pou n te montre yo enpòtans Akayè nan istwa peyi Dayiti. Paske nou gen yon ansanm de dirijan ki vini nan tèt peyi Dayiti, ki pa konnen kisa Akayè reprezante nan listwa nasyonal. Sa vin fè ke yo neglije istwa peyi a, yo neglije Akayè, donk ki vin fè peyi a vin retwouve nan sitiyasyon l ye la. Donk otomatikman nou gen de dirijan ki konn istwa peyi a, ki konn wòl Akayè te jwe nan lit pou te ba nou endepandans, ebyen, y ap pran Akayè an chaj, ebyen, otomatikman yo pran peyi Dayiti an chaj, paske peyi Dayiti se a Akayè li pran nesans. M wè elèv yo te trè, m kapab di antouzyas pa rapò a sa k ap di yo, e yo te gen anpil foug pou yo poze anpil kesyon. E donk, èske ou panse jenès ayisyèn nan, souvan yo di jenès la se li menm ki pral avni peyi a, ou panse pawòl sa yo pa pawòl an ven, men efektivman jenès la kapab pran desten peyi a an men? M pa kwè se pawòl an ven. Mwen panse se 20 fwa sur le métier. Di l yon premye fwa, di l yon dezyèm fwa, di l yon repete l tout tan pou l antre nan zòrèy yo, pou yo fin konprann, pou yo fin pa konprann ke se yo menm ki avni peyi a. Nou konnen Akayè ap fete 200 zan, donk gen òganizasyon Linite Ayisyèn ki trè prezan a Lakayè. Donk èske nou gen yon pwogram, ki aktivite nou prevwa pou nou make gwo dat sa nan vi Akayè? Bon, Linite Ayisyèn se youn nan òganizasyon ki prezan vrèman la, an granmoun nan selebrasyon 200 zan Akayè. Yo y ap patisipe nan yon konkou dikte la, yo gen plizyè òdinatè yo pral bay ganyan yo, yo pral ba yo kach, epi gen dotre prim, pa egzanp stilo, yo gen sakado yo pral ba yo. E mizapa konkou dikte a, ki prevwa pou demen a 1 è nan Chetati, ap gen yon final tounwa foutbòl la ki prevwa pou demen. Epi gen konkou pwòpte a tou. Ou vin la, ou wè kòman vil la, komin nan an li menm menm ap netwaye, y ap fè anbelisman. Ebyen, dimanch, nou pral konnen ki zòn ki pral ranpòte 500 dola ameriken ki rezève a zòn ki pi bèl la, ki pi byen netwaye a. Nan kesyon konkou dikte a, konbyen moun k ap patisipe, kòman nou chwazi lekòl yo e ki sa n ap ba yo kòm prim aprè konkou a? Te genyen prè de 200 elèv ki te enskri. Nou genyen 4 òdinatè pòtab ke Linite Ayisyèn dispoze pou yo bay ganyan yo. Genyen tablèt k ap bay, genyen sakado k ap bay, genyen stilo k ap bay, epi genyen ti kach k ap bay tou. Sa vle di, demen la, m pa kache di w, on moun ki vini nan Chetati a, ki vin gade pwogram sa, li gen pou l kontan. E si l se yon elèv, li gen pou l di, a, ane pwochèn, m pa ka pa la. Kisa k motive Linite Ayisyèn e mete sou pye yon tèl aktivite, pa egzanp? Eben, Linite Ayisyèn, li la pou l pwomouvwa la konesans, pou l pwomouvwa, la, kòman m ta di sa, l'émergence de la jeunesse haïtienne. Paske san jenès, nou pa gen peyi. Majorite jèn nou yo kounye a la, se kite y ap kite peyi a pou y ale Chili. Lè yo rive Chili, kisa y al fè? E tè y al travay. Ebyen, kounye a, se pou nou, depi nan lekòl la, timoun nan kòmanse konprann ke li se yon valè, li ka al nan konkou, li ka gen yon òdinatè, li ka gen dola ameriken nan pòch li, apati de sa l gen nan kalbas tèt li, ebyen, l ap met nan tèt li, li ka vin yon dirijan peyi a tou. Se sa yo nou menm n ap ankouraje o nivo de Linite Ayisyèn.